Tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou TH28 ki antre lakay nou, ki pote videyo pou nou. Ebyen, n ap di w mèsi avèk ou menm ki deja abone ak chanèl la ki se TH28. Epi deja nou di w, ou menm ki pral gade videyo sa a, byenveni sou chanèl la. Epi jodi a, zanmi m yo, gon bagay ke nou pa t janm konnen e n ap soufri, nou pa t janm konnen sa. Jodi a, TH28 vin fè nou dekouvri ke fèy zanmann se yon bon remèd, li pa sèlman la pou tansyon sèlman, paske gen anpil moun ki konnen fèy zanmann li menm li trete tansyon wo, lè tansyon w monte, ou mete l sou tèt ou, oke, brèf, li desann li. Ebyen, gen anpil moun ki pa t janm konnen fèy zanmann gen lòt bagay ke li ka fè. Gen moun la ki genyen yon mwa, 2 mwa, kote ke san ap vide sou yo, règ yo ap vide sou yo, yo pa janm konnen, e y ap bale lakou lakay yo, y ap jete fèy zanmann, yo pa janm konnen si fèy zanmann nan li menm li ka kanpe règ sa sou ou. Paske gen yon fason ke règ la li menm l ap vide sou ou, l fè 2 mwa l ap vide sou ou. Ou pa ka di m ke ou santi w jan ke w te ye avan an, non! W ap vin fèb, w ap vin santi w pa ka kanpe, w ap vin santi w pa nòmal, w ap vin santi tout ou menm pa bon. Se sa k fè nou pote ti videyo sa pou ou jis pou w ka konnen ki enpòtans fèy zanmann gen. E se pa sèlman fèy zanmann ki ka ede w konbat bagay sa kote ke san ap vide sou ou ki vin yon emoraji. Ok zanmi m yo, kijan ke ou pral fè kanpe emoraji sa a lè ou gen kis, fibwòm, se sa yo ki konn pèmèt san ap vide sou ou anpil, ebyen avèk lòt maladi ki konn pèmèt san ap vide sou ou moun anpil, ebyen nou vin pale w kòman ou ka kanpe san sa lè l ap vide sou ou anpil, paske san sa li menm li ka pèmèt ke ou pa bliye se dlo ke li ye, ou ka rete ou dezidrate, ou di a m pa t gen dyare, m pa t ap vomi, bagay sesi sela, non! Pa bliye san an se dlo nan kò w, kòmsi lè w pran yo ki vin nouri san, ki vin kòmsi fòme san an, ebyen se tout sa yo ka pèmèt ke ou dezidrate tou, ou pa t konn sa. Ebyen zanmi m yo, men kijan ou ka fè remèd sa avèk fèy zanmann nan pou ka kanpe san sa. W ap rale nan yon pye zanmann, ebyen pandan w al nan pye zanmann nan, w ap pran 3 fèy zanmann. 3 fèy zanmann sa yo cheri doudou m yo, makomè m yo cheri, w ap mete yo sèch. Lè w fin mete yo sèch, ebyen w ap pran l pandan l sèch an cheri m yo, w ap mete l bouyi nan yon bonm byen pwòp avèk yon bon ti dlo ladan l. Lè w fin mete l bouyi cheri m yo, w ap vide l nan yon tas. Silvouplè, ou pa prale ajoute anyen ladan l ankò, ni sik, ni sèl, ni myèl, kwa wouj. Sa vle di ou pap itilize anyen ladan l ankò apa de li menm ou te met bouyi a. Ou pral bwè li cheri m maten, w ap bwè l maten. Lè w fin bwè l maten, ebyen zanmi m yo, ou menm ki fè tansyon wo, mwen, ou menm ki fè tansyon, mwen pa konseye w pou w ap plede pran l. Nou konprann sa ke m di an, paske si w gen tansyon, m pa konseye w pou w ap plede pran l. N ap vini avèk lòt remèd nan menm videyo sa la, n ap di w men sa pou w pran si ou fè tansyon, jis pou w pa plede ap pran l, pou w pa plede ap pran l, pou l pa desann tansyon w twòp. Paske si tansyon w wo, w ap plede pran fèy zanmann, li desann, li desann, li desann li, ebyen li p ap bon pou ou tou. Ebyen zanmi m yo, lè ou bwè remèd sa, imedyatman ke ou bwè remèd sa, ebyen lè ou fin bwè l lan, san sa li menm li sipoze koupe sou ou. Ou menm ki pa t konn sa, mwen di w sa, li sipoze koupe sou ou. Lòt remèd ankò ou dwe fè lè ou genyen emoraji sa zanmi m yo, yon remèd ki vrèman fasil ankò ke li ye. Men remèd sa w ap fè li pandan ou genyen règ la. W ap veye jou ke règ la li menm li vini, ou konnen règ ou konn fè 15 jou, 22 jou sou ou, ebyen w ap fè remèd sa pou nou silvouplè. W ap achte kèlke bwa kanèl, bwa kanèl la li menm nou konnen yo vann an gwo ou an detay. Ebyen w ap pran bwa kanèl sa cheri m yo, w ap pran yon 3 bwa kanèl w ap kase yo epi w ap lave yo, w ap mete yo nan yon bonm w ap bouyi yo. Imedyatman ke ou konnen règ ou vini jodi a, ou konnen chak mwa l vini li fè 2 mwa, 3 mwa sou jan ke nou di w lan, ebyen cheri m yo, w ap pran li, lè w fin mete l bouyi an, lè l fin byen bouyi w ap pran l w ap vide l nan yon tas silvouplè. No suk, no sèl, no siwo myèl. Sa vle di tout sa yo, yo pa ladan l. Suk, sèl, siwo myèl pa ladan l. W ap annik pran li, w ap bwè li pandan 3 jou w ap fè sa. Lè w fin fè sa pandan 3 jou zanmi m yo, ebyen w ap gade w ap wè lè san li menm li fini ke zanmi m yo, e w ap bwè te sa ajen avan ou pa manje, kòmsi ou pa dwe manje avan ou bwè l. Ou konprann sa ke m di an? W ap bwè l san ke ou pa ko manje. Ebyen, pa bliye lè w fin bwè yon bagay san ke ou pa ko manje, ou sipoze pran yon 15. a 20, 25 minit, ou menm ki ka fè 45 minit tou sanw pako manje li pi bon pou ou paske remèd la li menm li gentan jwenn travay li fè andedanw. Li vrèman bon lèw pran yon remèd ajen, ebyen ou pa kouri al manje dèyèl silvouplè. Ok wap bwè li, lèw fin bwèl sann sa li menm ki konn fè konbyen tan sou a li sipoze koupe otomatik. Lòt bagay ankò zanmim yo ou pat konnen hehey ki se fèy pwa kongo, fèy pwa kongo nou trete enfeksyon avèk li, nou pat janm konnen ke fèy pwa kongo a li menm li ka fè lòt bagay. E m kwè sou chanèl sa nou te diw sa, fèy pwa kongo men kisa ke li ka fè. Ebyen zanmim yo fèy pwa kongo sa wap pran li, wap Pran fèy pwa kongo a wap pile l wap byen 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 pile li, lèw fin byen pile fèy pwa kongo sa wap pran yon ti bagay kòmsi yon ti til, kòmsi yon ti rido oubyen yon ti twal ki fen yo, wap mete l ladann oubyen yon ba dechè yo wap mete l ladanl, fòk ba dechè a pwòp paske bwè ou pral bwè l, ou konprann sa kem di an, sil ka yon nèf tou l pa gen danje paske se pou tèt ou pral fè yon bagay, ebyen wap pran li wap byen tòde l, wap byen tòde l kounya la baw ji vè sa ji pwa kongo, ji fèy pwa kongo ap ba ou a, wap met yon ti sèl ladann tou piti, pa sale, pa twòp sèl, aprè sa zanmim yo cheri doudoum yo wap bwèl. Pa bliye lè wap bwèl ankò wap bwèl ajen ki ap vrèman bon pou ou, pa bwè remèd sa yo pandan ke ou manje silvouplè, wap bwè yo ajen. Lè ou fin bwèl ajen zanmim yo, règ sa k tap vide sou a, sann sa k tap vide sou a li sipoze koupe otomatik. Sa vle di li sipoze koupe la menm paske pandan l tap vide sou fò fèb la, li sipoze koupe. Menm lè w al kay yon doktè, doktè a te kòmsi ou di doktè a on san ap vide sou 15 22 jou, Ebyen lap baw remèd pou kanpel, lap bon bagay paske lè lap vide sou ou konsa li pa bon pou ou, lap baw yon bagay pou kanpe sann, sitou moun ki fè kis yo, jan kem di nou moun ki gen fibwòm yo, lap baw yon remèd pou kanpe san, se pa yon bagay ki mal li ye, si san sa li menm li te ap tonbe avèk vye dechè, m kwè pandan 15 jou 22 jou sa, pil dechè sa yo, yo gentan sòti anndanw, yo sòti, yo sòti sa vle di ou sipoze pran yon bagay pou kanpe san sa zanmim yo cheri doudoum yo e lòt bagay ankò nou pat konnen ebyen tout fèy yo nap gade a se trètman ke yo ye se nou menm ki pa konnen kijan pou nou itilize li ebyen zanmim yo cheri doudoum yo wap pran yon ti fèy tibonm lèw fin pran fèy tibonm nan wap pran 7 dan lay 7 dan lay sa wap kase yo an 2 lèw fin kase yo ebyen wap mete yo nan fèy tibonm nan nan yon bonm ki pwòp, nan yon dlo ki pwòp, ebyen wap metel bouyi. Lè w fin metel bouyi cheri m yo, wap ajoute yon ti sèl ladann aprè li fin byen bouyi, wap bwèl ajen ankò. Ou menm ki te gen san sa kap vide sou ou, plede koule sou ou, ap kòmsi fò w fèb, fò w pa ka kanpe a, ebyen nòmalman lap koupel otomatik tou, paske li son remèd ki vrèman fò, lap koupel. E remèd ke nou ba ou yo, se remèd ke gen anpil moun nou bay yo ki fè eksperyans avèk yo. Avan wè nou wè nou pote yon remèd pou ou, nou bay yon moun li ki ap soufri, epi moun nan li menm li di l fè efè, epi nou pa kenbe l pou kont nou, nou pote l pou ou. Pa bliye tout moun pa gen menm kò. Sa ka rive moun sa li aji pou li kounya menm epi ou menm wè l aji pou nan demen si Dye ve. Sèlman n ap mande w pasyans, pèsevere nan remèd yo, pa bliye chak kò moun pa menm. Nou konprann sa ke m di a zanmi m yo? Pa bliye, pa bliye sa. Pa janm di wi, m fè remèd sa l pa bon pou mwen, non, m pap fè l ankò, m pap sesi. Non cheri m yo, silvouplè, fè remèd sa ke nou di w lan ki ap vrèman bon pou ou menm ki gen san k ap vide sou ou, koule sou ou tout jounen an, ebyen ou sipoze fè l. Pa bliye abone ak chanèl la ki se THV Tube. Pa bliye like, kòmante, kite avi pa w. Se te zanmi w ki te avèk ou. N ap avèk ou pou yon lòt videyo. Merci, à la prochaine.